Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt tout moun, se zanmi pa w Luther Estil, byenvini nan yon lòt epizòd Kore m. Jodi a nou gen avèk nou yon gwo, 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 gwo tonton envite. E envite sa a li depase prezantasyon nan kominote ayisyèn nan. E li se yon entrepreneur, li se yon businessman, li se yon prezidan yon gwo kolèj isit nan Ozetazini. Epi li la tou l ap motive jèn ayisyen an k ap fè yon travay mantal, nou kab di nan kominote ayisyèn nan. E se avèk anpil plezi pou m gen avèk ou jodi a, Mesye Johnson Napoléon, byenvini nan pòdkas Kore m. Bonjou, bonjou. Kite m salye, bon, m ap di bonjou, bonjou, bonswa ak tout pòdkastè Kore m yo. Luther, se yon plezi pou m avèk ou, brother. E m swete jodi a, ti konvèsasyon n ap fè la ap benefisye omwen yon moun. Definitely, definitely. Mesye Napoléon, e avan nou menm nou antre, n t ap di nan epizòd la, e fè yon ti pale nou de background ou, de kiyès ou ye. Si yon moun pa ta konnen e kiyès ki Johnson Napoléon. Bon, m fèt Pòtoprens, lopital jeneral, an jiyè 1973. Epi paran m fin fè mwen, yo rantre Plaisance du Sud avèk mwen, dans le sud. E mwen se premye pitit pitit nan fanmi m, nan, bon, sitou nan bò, ni nan bò kot papa m, ni nan bò kot manman m. And mwen fè etid primè m Plaisance du Sud, e m fini etid primè m an 85. Aprè 1985, pa t genyen, nan zòn sa a, pa t gen lekòl segondè e Plaisance du Sud pou m te ale, so m antre Pòtoprens. M ale nan kolèj evanjelik Maranatha nan Bòlòs, nan katriyèm avni. M fè filo, sizyèm a filo mwen. Epi aprè sa, m fè yon ti tan nan fakilte an Ayiti. Trè kout. Epi tousuit aprè, mwen, rezidans mwen tonbe, m rantre isit Ozetazini. M kòmanse travay isit kòm security guard. And mwen ale nan Miami-Dade College, m fè erè tout jèn Ayisyen fè, m fè yon Associate in Art degree. Lè m fini, kounye la, m transfere nan Barry University, m fè yon degre nan Computer Information Technology. And lavi pran de tou li ki vin mennen m nan mouvman yon antreprenè depi 1994. Mwen gen 1994, mwen gen lisans real estate mwen, 1995, mwen vin real estate broker. And mwen te gen ofis real estate pa mwen, and ki vin mennen m an Ayiti nan dirije Inivèsite Limyè, ki fè m gradye premye gwoup fakilte de medsen ki soti nan fakilte de medsin nan tout istwa peyi Dayiti, fakilte de medsin prive nan tout istwa peyi Dayiti. Epi m rantre isit Ozetazini, mwen kòmanse yon ti enstitisyon ki te rele Florida Educational Institute, ki kounye la vin Azur College, ki ofri master degree, e trè byento ke n ap chanje non l pou n rele l Azur Université. Bon bagay, bon bagay. Bon, nou pral antre, e m kab di, ann fè yon ti go back pou n ale nan kòmansman depi ann Ayiti. Paske trajektwa, lè m t ap aprann, lè m t ap aprann de istwa ou, sa te vrèman, vrèman, vrèman fè yon enpak nan lavi m. E pou m ap chache konnen tankou kote w soti pou arive vin arive kote w ye a la, se yon bagay ki vrèman, vrèman ekstraòdinè. But avan nou antre menm nan isit Ozetazini, fè yon ti go back avè m ann Ayiti. Kòman sa te ye pou ou ann Ayiti? Mwen soti nan sa petèt nou rele yon klas mwayèn kounye la. Middle class. Paske Plaisance du Sud kote m soti, se yon ti vale, jiska prezan ki pa gen kouran, e jiska prezan ki pa genyen bon wout pou al ladan, but nou te viv yon bèl vi. E m te viv yon vi bèl, yon vi pwòp. Paran m fè pati de anviwon 10 top fanmi nan zòn nan. Papa m se yon spekilatè ki achte kafe. E papa m se yon kiltivatè. Papa m anvan, papa m se yon kiltivatè, yon bòs tayè e yon spekilatè ki achte kafe. Mwen, lè m dekouvri papa m, mwen dekouvri papa m vrèman, bon, lè m vin gen, paske youn nan, bon, ban m back up yon ti kras pou ou. Manman m ak papa m fè mwen, manman m ak papa m fè nou twa nan lespas de 4 an. Epi aprè, manman m ak papa m kite nou, y al Senmaten. Yo fè 8 an Senmaten. So, by the time yo retounen, m gen 12 an, se lè sa m vin fè sètifika detid primè, m oblije monte Pòtoprens. So, ki fè ke m pa t janm vrèman abite nan kay avèk fanmi m. So, lè papa m retounen a manman m, so, lè sa kounye a papa m pa vini ankò kòm, paske m sot nan peyi etranje. So, papa m pa t vini ankò kòm bòs tayè, ni l pa t vini ankò kòm kiltivatè, men sèt fwa si papa m vini kòm spekilatè. So se papa m sa m konnen ki ap achte kafe nan men moun. So, and men m te toujou jwenn papa m ap fè jaden pou nou. Se youn nan rezon m toujou ap di moun, papa m montre m plante mazonbèl, papa m plante m, montre m plante diri. M sonje papa m ap fè m, ap montre m kijan pou m fè dwèt mwen, pou lè m ouvè dwèt mwen, pou pa gen plis ke 6, pou pa gen plis ke 6 grenn diri ki tonbe nan twou a. Sa bèl, sa bèl. So, yeah, so m se youn nan moun ki, e lefèt ke papa m se espekilatè e nou pa t gen wout pou machin rive Plaisance du Sud, so, e pi pre kote n te konn vann kafe se zòn Baradè. So, mwen konn ap leve a 4 è di maten a papa m pou nou, papa m ap 3 milèt mwen, m ak 2 milèt nan men m, e lè sa m ap pale w 11 an, 12 an, pou m ap mennen milèt yo, e pou n al mennen milèt yo chaje kafe nan yon zòn ki rele Kasid pou machin pran li pou y al vann yo bay lè Kèsen nan Baradè. So, e alepòk petèt kounye a yon moun k ap tande lavi sa, l ap vin di w se yon lavi ki te di. But petèt li te di vre, men I didn't know anything better. Right, right. You are having, yeah. Yeah, so lefèt ke m soti nan yon vil ki pa gen kouran, e m toujou renmen, sa m renmen li, se lefèt ke mwen kòmanse gad televizyon lè m gen 12 an. Premye fwa m chita devan yon televizyon, se an oktòb 85, lè m nan zòn sa yo, lè sa m rantre soti Pòtoprens, soti Plezans al Pòtoprens al lekòl, e nou rantre samdi swa, epi dimanch maten n al legliz, epi lè n rantre sot legliz yo bay kouran, epi m gade Scooby-Doo sou TNA chanèl Kanal 8, epi N Langlisha, epi yo pran kouran. So se premye eksperyans mwen avèk televizyon. Nice. So, and nou fè tan Pòtoprens, e tan Pòtoprens mwen yo, petèt ankò yon moun ka gade l, li di ki di, paske lè m rantre Pòtoprens, m pa t gen manman, m pa gen papa Pòtoprens, se kon matant mwen, e papa m, yon sè papa m, li te voye m rete, matant mwen mete m deyò a 13 an, e papa m te gen 2 kay Pòtoprens alepòk, so papa m chwazi kote ki te pi safe la, Matisan 19, ki te gen yon chanm kay ladan ki potko lwe, papa m mete m ladan, men kijan m rete nan kay mwen pou kont mwen a 13 an. Epi a 14 an yo mennen lòt ti sè m Nadine ban mwen, a 15 an yo mennen Naomi ban mwen, and then mwen fè filo a 18 an, a 19 an m rantre isit. Wow. Amazing, amazing story. So, m ap fè yon ti kanpe, m ap fè yon rete la kote nou ye a la. E soti, m kab di grandi andeyò. Èske sa, paske m vle epizòd sa a pou m fokis li plis nan personal development. E youn nan bagay ke m wè nan kominote ayisyèn nan, se yon sòt de inferiority complex ke jèn ayisyen an genyen, mwen menm tou, e ke m te genyen. E m pa konnen si atravè, se paske m te konn tankou m grandi andeyò tou menm jan avè w, e ki vin rann sa, m konn ap gade moun, epi m pa toujou ap konpare tèt mwen avèk yo, toujou panse yo pi bon pase m. E èske ou menm sa te afekte w dèske tankou w te soti nan yon anviwònman konsa? Sensèman, m pa ka di w wi ou non. Pou m onèt avè w. Yes, lè w rive Pòtoprens, m sonje pa egzanp, lekòl mwen, m pa t youn nan moun ki te konn pale franse. E petèt se youn nan goumen m gen ak franse a. Petèt se youn nan rezon k fè m rayi franse a eta sa. Paske m sonje nan lekòl primè, yeah, m sonje nan lekòl primè, yo te konn ap bay senbòl pou moun ki pa ka pale franse. And lè depi senbòl la ret nan men ou, fòk ou rete ajenou nan mi, face au mur nan lekòl la. And men ou gen yon lekòl kote y ap di w fò w pale franse, epi pwofesè a li menm lè l pran brek li pa janm pale franse, kou yo pa fèt an franse. So, m sonje gen yon ti piti ki pa t janm, ki pa t, sa li menm li pa t bon menm. So depi w tande yon etidyan, w ap veye yon etidyan k ap pale kreyòl, depi w tande l mansyone kreyòl, yon mo kreyòl, epi w parèt devan l ou di l, te vle senbòl. Epi kounye la, gen youn menm, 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 kounye a nou vin twouve yon fason, depi se yon etidyan n konnen ki pa pale franse, n ap veye li. Depi 4 è a pral rive pou lekòl lage, nou konnen si senbòl la ret nan bon bagay, ou veye l, ou fè misye yon gwo kout pwen nan do. Boum! Frè m, li menm ki pa ka di w poukisa w fè m sa pou di l te nele senbòl. So l fè w mhm, mhm. So pa gen okenn fason pou tradui mhm, mhm. Sa bèl, sa bèl. Ki vin rive ke lè m rive Pòtoprens, m sonje sa, m al lekòl, epi Mèt Chaplè, yon nèg Senmak, ki te dirije Kolèj Maranatha alepòk, m pa konnen kisa nèg la te dwe wè nan mwen, epi misye parèt nan sal de klas la, epi l parèt, li mande, C'est quoi une école mixte? Epi l lonje dwèt sou mwen, Vous, tonton! Epi m friz. M ap swe m friz. Kèt. M sot nan lekòl, m soti nan lekòl evanjelik miks MEBSH de Plaisance du Sud. M pa konn kisa k yon lekòl miks. Wow. And then, m sonje yon ti matmwazèl ki rele Fenide Joseph ki kanpe, epi l di, "Une école mixte, c'est une école qui a des filles et des garçons." Epi l chita. And jiskaprezan sa ap rezone nan tèt mwen. Petèt wi, li te mete yon konplèks denferyorite nan mwen, ke m panse ke m vin, mwen, avèk le tan, mwen vin chanje sa pou yon byen pou mwen. Paske pandan ke sa yo te fè m enferyè, men lè m ap monte mòn Maranata m al lekòl, m te gen yon fòs brit sou mwen ki te pèmèt ke nan monte mòn avèk de milèt nan men m, w ap veye milèt yo, w ap monte nan labou avèk yo, w ap travèse rivyè a milèt yo, li montre w estrateji. E abite Pòtoprens dan lèzane 90, sitou aprè yo bay Aristide koudeta, e y ap bloke pwovens, moun pa ka antre. So, pa konsekan, nèg ap veye ki valè grenn bannann ou gen anba kabann ou, ki valè bout chabon ou gen anvan pou paran vin jwenn ou. Li montre w being resourceful. E being able pou konn kijan pou plante diri oubyen pou plante mayi w pou kont ou epi pou ret tann li grandi epi pou w manje l. Premyèman, l montre w pasyans. Dezyèmman, l montre w enpòtans e plante, envestisman. Li montre w envestisman e l montre w pasyans anpil. So, jan de bagay sa yo, m vin pull them together, m vin konprann ke se te petèt youn nan pi bèl moman nan vi m e pi bèl bagay ki te ka rive m se grandi an pwovens. So, ou vin asepte, m kab di, ke moun ke ou ye a, ou pa, paske youn nan pi gwo bagay m konn wè jèn ap fè tou, donk yo pa janm vle di yo soti an pwovens. Yo toujou di, oh, se nèg Pòtoprens. Ban m ba w istwa. Semèn sa m pral poste l. M pa janm renmen montre sa m genyen sou entènèt, bagay sa yo, so se sa k fè m pa poste l lontan. Mwen soti nan yon ti zòn ki rele nan Kakabèf. Plaisance du Sud. Menm nan lekòl mwen, si pou timoun bully ou, nou pa t gen mo sa, kounye a rele l bully. E lè yon timoun bezwen pase w nan jwèt, yo di w, "Ay, gad figi nèg nan Kakabèf la, sa k bon ki ka sot nan Kakabèf?" So, mwen genyen, youn nan machin mwen yo, se yon Mercedes G-Wagon yo, G 500, 550 yo. Ou konn ki plak li? M pa konnen non. Kakabèf. Kakabèf. Yeah. K K K B E F. Yeah. Why you do that? Because I accept the fact that m se yon nèg nan Kakabèf. Ou aksepte sa. That's So m anbrase l, non sèlman m anbrase l, men ou menm kounye la, m defann ou pa anbrase l. Ou yon nèg kounye a vin isit ap kondi youn nan machin petèt ki se aspirasyon prèske tout moun, then plak li make Kakabèf. Wow, I like it. That's powerful right there. That's really powerful. That's really powerful. So, ann fon kite Ayiti kounye a. So, ou vin pa bò isit Ozetazini, e m panse moun k ap swiv ou lontan e konnen ke ou bay istwa sa anpil, kote ke ou di konsa ke ou te kòmanse kòm yon security guard. E pou kòmanse yon security guard pou vin arive kote ou ye a la, kòman, like, how did that happen? Kòman sa te fèt? I don't know. Mwen kwè gen yon sans dipokrizi si yon nèg rete kareman kòm yon imigran epi l ka esplike w kijan sa te fèt. Yeah, 'cause it's like, moun ap gade w di kèt, like, Johnson Napoléon, prezidan kolèj, like, you know, entrepreneur, bagay sa yo, you know, kòman, tankou ou soti, paske, you know bagay, you know lòt pwoblèm m konn wè ankò, tankou, lè nou, kòm jèn ayisyen, tankou nou nan yon sitiyasyon, e nou pa wè pi lwen ke sa. E se kote nou ye a, nou konfòtab. Imajine w ke ou rantre Ozetazini, e manman w se yon moun k ap travay nan otèl, k ap netwaye yon otèl nan Miami Beach la, and papa w an Ayiti toujou, e se yon tonton w ki pran w lakay li. Then, ou gen 5 frè ak sè ki rete an Ayiti pou pran swen. There was not much of thinking. Premyèman, ou sitèlman kontan ou rantre isit. M pa kwè te genyen ide pou m te ap panse kijan m pral fè sa. Sèl sa m sonje ki te youn nan gwo pwoblèm nan tèt mwen, se lè m vin isit epi m ap gade 5 machin ap kouri kòt a kòt, youn pa frape lòt. So m te vrèman gen difikilte pou m konprann èske m ap ka al kondi machin sou bagay sa pou m pa touye tèt mwen. Sa e pi gwo worry ou te gen? Yeah, se te, m sonje de bagay ki fè m sezi. Premye a, se te machin k ap kouri sou highway yo. M te trè kirye pou m konn kijan machin ap kouri kòt a kòt, 5 ansanm epi pa gen youn ki frape lòt. Dezyèm lòt bagay, se lè m ateri nan èpòt la, m ap mache sou kapèt. M pa t ka janm ka konprann kòman yon gwo building konsa ka gen kapèt anndan l sèlman. ki gwosè moun sa ki fè tout gwo kapèt sa yo, jan de bagay sa yo. But, sensèman, se petèt pwosès la, pou mwen, se te yon pye at the time, opòtinite mennen yon lòt. Sepandan, m konnen ke vini isit kòm yon nèg nan mòn, failure is not an option. M te konn sa. M te konnen m vin isit, m pa t kòmanse fimen an Ayiti, m p ap vin fimen isit. M te konnen ke mwen, m pa t vòlè an Ayiti, m p ap vin vòlè isit. M te konnen ke m vin isit, m pa pral vin nan ansent pitit fi moun epi mande pou yo jete pitit oubyen gen kat senk pitit isit epi m pa ka pran swen yo. M vin isit tou, I was on a mission. Mwen genyen senk frè ak sè an Ayiti, fò m rantre yo isit, fòk yo viv. So, I was on a mission. And menm lè m ap travay kòm security guard, tonton m te gen yon ofis real estate isit, m ap gade chèk misye ap touche, m t ap touche 5 dola 78 santim kòm security guard, m ap gade yon nèg ki vann yon kay epi li fè yon chèk 1800 dola k vin jwenn li. M konnen egzakteman alepòk se te Atresco ak Bobby Express ki te genyen. Si m ta gen yon chèk 1800 dola, m konnen m t ap gen yon bon ti kòb ann Ayiti pou ti frè m ak sè m yo. So, menm, se, e menm bagay sa k pouse m al pran kou anglè, m ap di kou anglè, non sèlman m t ap pran kou anglè, men se sa k pouse m al pran kou real estate pou m vrèman te kapab kòmanse touche gwo chèk sa yo epi pou m avanse. So, yon pye devan, yon pye dèyè, brother. M panse se konsa l ye. M pa kwè gen okenn esplikasyon ki jan m rive la. Now, mwen, now, apre yon seri de tan isit, ou reyalize ke ou ka kòmanse planifye lavi. Apre m fin li liv Napoleon Hill, Think and Grow Rich, an 1994, m reyalize ke m ka kòmande tèt mwen pou reyisi. Lè sa kounye a m kòmanse fè plan e m kòmanse defini sa m vle ak lavi. M kòmanse ap rele lavi, m di lavi men sa m vle. But premye 1 an, 2 zan, m pa t kwè te gen radòt konsa. Bon bagay, bon bagay. Men m panse se nan pwen sa m t ap vin antre avè w, paske nou nan, m kab di, m wè gon trend nan Haitian community a kounye a, se, e m panse se ou menm ki vin avèk trend sa. Kote ke tout moun ap pale de siksè, tout moun ap pale de, e gon ti eleman ou t ap pale de li, Ivan, ki t ap pale de massive siksè. Bagay sa yo, so tout moun, tout. So tout jèn kounye a ap pale de siksè. So, kisa yon moun, yon jèn kounye a la, ta dwe fè pou l reyisi? Premye bagay, kwè nan ou. Kwè nan tèt ou. Li ekstrèmman enpòtan ke w kwè nan ou. Men, ou konn youn nan bagay, Luther, ke m kòmanse renmen amò, se Labib. Tout liv nèt ou jwenn ki genyen, ki ekri sou motivasyon pèsonèl, si w al gade, w ap wè Labib te gentan di tout. Labib gentan di tout. Mwen make sa. Mwen make sa. Mwen make sa. Labib te gentan di tout, brother. Yeah, so, Labib te gentan di tout bagay sa yo. So, Labib di, so, whatever w mare anba isi a, li mare anlè a tou. So, sa vle di, si w ap priye epi w pa ka kwè nan priyè w la, priyè w la se fatra. So, mwen kwè ke premye bagay, premye eleman siksè se kwè nan ou. Dezyèm eleman siksè, gon radòt ki rele sosyete a. Sa e gwo lo a, wi. Ou pa dwe peye twòp atansyon avèk li. Mwen kwè ke anpil nan nou avèk yon fanm, gason, nou avèk yon fanm ke nou pa renmen tou senpleman paske sosyete a. Anpil nan nou rete nan yon maryaj paske sosyete a. Anpil fanm kite yon seri de gason rape yo, kite yon seri de gason imilye yo nan piblik, tout vire tounen, paske sosyete a. Oh, m pa vle moun wè m marye, m divòse. M pa wè moun, m pa vle moun wè ke pitit mwen yo pa gen papa avèk yo. M pa vle sesi, m pa vle sela. And mwen, youn nan bagay ke sensèman mwen dekouvri, sa se nan karantèn mwen m vin dekouvri l, se enpòtans de happiness, ou kontan. M te toujou panse ke kontan se lè moun sou kote w kontan, epi ou menm an retou, whatever pri ou peye pou kontan, sa pa yon pwoblèm paske moun sou kote w yo kontan. M vin konprann ke, premyèman, ou pa ka bay nan yon vè ki vid. Non, jamè. Ou pa ka vide nan okenn vè moun ki si l vid. Men enpòtan, youn nan bagay yon lè m fè yon gwo eksperyans, se lè w chita nan yon avyon. Yo di w, si ke, an ka ke avyon an depresirize, mete mas pa w la anvan w mete mas moun ki sou kote w la. And sa m vin konprann, se ke se pa mechan moun yo mechan, se tou senpleman si ou menm ou enkapasite, ou p ap ka ede pitit fi w la oubyen pitit gason w lan ki chita sou kote w la. So pa konsekan, ou dwe mete mas ou a anvan. sensèman, brother, kounye la, yon zanmi rele m ann Ayiti, l di m li pa ka met minit sou telefòn li, si m pa ka peye bill telefòn mwen, gason m, m garanti w ou bwè dlo. Ou pap, ou pap, yeah, yeah. Non. Non, a rezon, a rezon. Fòk ou menm ou kapab take care tèt ou bò isit. M pa ka peye kay mwen, brother, m garanti w y ap fout ou deyò ann Ayiti lakay kote w ye a. Yeah. M pa pral pran swen w anvan, epi mwen menm menm pou m gen pwoblèm. Egzakteman, egzakteman. Non, sa jwe anpil wòl paske dèfwa, tankou nou nan montre nou gen bon kè, nan ale, nan ede, epi se nou menm k ap soufri, e nou menm nou poko prè vre pou n bay èd sa nou vle bay la. So, li enpòtan pou nou, yeah, li enpòtan pou nou take care tèt nou avan, epi bay èd. So, nou vin remake, e m kapab di mwen menm pèsonèlman, e m kab di rezon ki vin fè m vin avèk podcast sa tou, se e paske mwen vle ke pou nou menm kòm Ayisyen, ni sa ki te pase deja oubyen ki jèn k ap vini kounye a, pou nou genyen sa ki rele yon abundance mindset. Kote ke sa nou konnen nou pataje yo, e afen ke pou nou kapab kreye yon kominote ki gen nannan. Paske gen anpil nan nou k ap fè bèl, k ap fè gwo travay nan kominote a. But dèske nou pa pataje sa nou konnen, sa vin rann ke lòt jèn k ap vini yo menm, yo vin tonbe nan twou. M ka pran yon egzanp klè, tankou, ou kapab wè, yon jèn, tankou mwen, m ka pran yon egzanp. Ok, m jwenn yon scholarship, pa egzanp, pou m ale nan tèl lekòl, pou m ale nan tèl inivèsite. But, si ke m jwenn scholarship sa, m fin genyen, m fin pase inivèsite a, m jwenn full ride, bagay sa yo, dèske kounye a la m pa pataje sa avèk lòt, sa vin rann ke gen de twa lòt timoun ki te ka benefisye nan menm scholarship sa ki vin pa benefisye l, dèske mwen menm m vin gen yon scarcity mindset. Kote m vle ale avè w, m vin wè ke ou menm ou kòmanse ap pataje anpil bagay nan social media, e ou genyen yon sa ki rele abundance mindset la. Poukisa m kab di ou genyen mindset sa epi w ap pwomote mindset sa? Bon, youn nan pastè ke m te pran kòm yon mentor lontan sa, lè sa mo mentor a potko janm vrèman site ann Ayiti. Jan m wè y ap simaye mo sa kounye a kòm sirèt la. Se pastè Chavannes Jeune. Misye di si w vle konn sa bay, bay, bay. I like that. Si w vle konn sa bay, bay, bay. Ok, sa e premye bagay la. M gen yon ti liv ke m li lontan lontan sa. Ti liv la, tit li se It's not how good you are, it's how good you want to be. And youn nan bagay ke m pran ladan, one takeaway ke m pran ladan, li di ke yon ide pa apatyen a okenn moun. Li jis nan etè la. Now, li vin jwenn moun ki vire bouton radyo mantal yo sou pòs kote l ap jwe a. So, lè limanite, lè inivè a ba ou yon ide, djòb ou menm an retou se bay li back. Lè w resevwa l, djòb ou se an retou se pou bay li. Pou ki rezon? Se paske gen yon patnè ki ekri yon liv, What Get You Here Won't Get You There. And se egzakteman sa l ye. Ide sa yo ke w genyen yo ki mennen w rive la, premye bagay pou fè, fòk ou vide tèt ou de yo. Paske your brain gon kapasite l ka resevwa. Li ka resevwa, egzakteman. So, se menm jan tankou si w gon USB drive, ou plen l foto. An nou di ke w plen l foto an 2010, avèk Luther ki te gen cheve. Kounye la, Luther vin bald. And then kounye a ou soti, oubyen kounye a Luther deside grandi bab li, bab li men longè. Kounye la ou rive ou fè yon seri de bèl grenn foto pou bab, men se USB a sèlman ou genyen pou w mete foto a. Then, premye bagay pou fè, fò w delete, fò w fè yon sakrifis, brother. Fò w fè yon sakrifis. Fò w retire foto 2010 la. Imajine w foto 2010 la, ou te kapab gen yon Throwback Thursday pou fè. But fò w efase foto 2010 la pou kapab fè foto, mete l avèk nouvo foto. Ranplase l ak nouvo bagay. Yep, exactement right. So then, se pa ke mwen enjoy bay, men se paske m konnen benefis bay la. Lè m pran enfòmasyon m konnen nan envesti sou real estate, mwen lage l sou atè a. Lè m pran enfòmasyon nan edikasyon, m lage l atè a. M konnen gen nouvo jèn ki vle grandi kote, ki vle rive kote m ye kounyela avèk enfòmasyon sa a. Egzakteman. Sepandan, mwen menm tou, mwen open tèt mwen a imanite pou ban mwen nouvo bagay ki pou mennen m kote m vle ale a, a 40 konbyen ane a. Bon bagay, bon bagay. That's really good. That's really good. E nou konnen ke ou se yon busy entrepreneur, tankou ou responsab yon lekòl, ou se yon world traveler, nou wè w tout kote, w ap travel. Kòman ou menm ou vin arive jere tan w? Mwen menm sa se kesyon m ap poze tèt mwen chak jou. Di kòman fè w ap kontwole tout bagay sa yo alafwa, kòman w fè w jere tan w? Kòman w fè w jwenn yon ti tan la pou vin pase nan Kore m la ke nou vrèman apresye e ke w vin pote anpil bon jan enfòmasyon nan pou kominote a? Simple. Genyen de bagay moun fè ak tan. Se swa w achte tan oubyen w vann tan. Moun k ap vann tan pa janm gen tan. Moun ap achte tan toujou gen yon sipli de tan. Pa egzanp, yon moun ki gen yon djòb, pi bèl, pi gwo pwodui l gen pou l vann se tan. Yeah. E non sèlman l vann li, li vann pi bon pati nan tan, pi bon pati nan pwodui a. Se kòmsi w gen yon bèf, ou tiye l, epi w vann tout bò dèyè a pou nèg al fè steak. Epi sèl sa w rete se kòn nan, se detounen an. Se ti bagay ki rete, yeah, yeah. Egzakteman. So, lè yon nèg gen yon djòb nevè pou senkè, ou pa fouti kite lakay ou pou rive a, ou pa fouti kite lakay ou a nevè pou al vann nevè pou senkè a. Fò w kapab kite lakay ou vè setè, and then lè w kite a senkè, w ap rive lakay ou vè sizè, sizè edmi. So, sa vle di, ou pratikman vann dizèdtan nan jounen an. Ou bay dizèdtan, ou vann uit, men ou pran de pou prepare pou rive. So, sa vle di lè w vann dizèdtan, e se dizèdtan kote solèy la ap limen an. Yeah. By the time ou kite travay ou, ou pa genyen, ou pa ka menm al nan lekòl paske lekòl la fèmen. Yeah. Admission office la fèmen, financial aid office fèmen, ou pa ka menm ale e tcheke paske tout office kote w fèmen, sèl mall petèt ki ouvri, e ou pa jwenn bon deal nan mall. So e pa pou san rezon k fè w wè yon nèg ki gen yon job 9 to 5 toujou ap plenyen l pa gen tan paske li vann the prime hours. Prime hours, exactement. Bon, yon nèg li menm k ap achte lè tankou m, an nou di m gen 10 anplwaye, epi m deside, se pratikman si yon moun gen 10 anplwaye, sa w pratikman fè, se ke ou achte 80 èdtan nan yon jounen. Paske w achte 8 èdtan nan men chak, miltipliye pa 10 anplwaye, sa ba w 80 èdtan. So, ou menm yo ba w 24, Letènèl ba w 24. So, si w achte 80, ou gen 24 pou kont ou, sa vin fè ke pandan tout moun, pandan anplwaye w la li menm li rete sèlman avèk 14 pou li, ou menm ou genyen 104 è de tan nan jounen an. Yeah. Èske w konprann matematik la? M konprann, m konprann wi. M konprann wi. Ou vin kreye tan an, w achte tan an. Egzakteman. So, pratikman kounye la, mwen menm kounye a, nou di se yon asistan m genyen. Pa egzanp, mwen menm mwen gen de personal assistant. So, an nou di yon asistan m genyen, then si se, pa egzanp la, semèn sa la, gen yon board ke m bezwen fè aplikasyon pou li. Yeah. M jis wè anons lan epi m voye l bay youn nan asistan m yo ke m fèt anplwaye. M di manmzèl, men sa m vle li. Gade l pou di m kisa w bezwen. Li, Mrs. Johnson, mwen bezwen rezime w. Mwen di al nan tèl fal nan Dropbox, w ap jwenn rezime a. Mr. Johnson, mwen bezwen kopi diplòm ou. Al nan tèl fal nan la, w ap jwenn kopi diplòm mwen yo. Mr. Johnson, mwen bezwen kopi transkrip ou. Rele Barry University, rele Harvard, di yo bezwen kopi transkrip mwen yo. And then, nan mwens ke 2 jou, aplikasyon an ranpli. Wow. Li soumèt. Li menm pou kont li, paske li menm, se yon asistan m gen ke m peye 22 dola pa è. So, make sure ke asistan sa li menm, lè yo mande pou l ekri yon pwofil de mwen, anglè l bon ase pou l ekri yon pwofil de mwen. Yeah. So, kounye la, mwen menm kounye a, sèl sa m gen pou m fè, se revize, wè èske l bon, epi l soumèt aplikasyon an. Men pou mwen menm, mwen ta fè tout travay sa, l ta pran m 2 jou travay. That makes sense. Olye de sa, mwen mete, mwen fè si ke m achte 8 èdtan a 22 dola, ki ban mwen egzakteman rezilta ke m te bezwen an. So, m achte lè. So, lefèt ke m achte lè, kounye a li ban m chans mwen kounye a pou m kreye tan, paske mwen gen 104 èdtan konparativman avèk 14 de yon moun k ap vann nan. So lè sa kounye a m ka itilize 24 pa m nan epi mwen travay avèk 80 m achte a. Wow, that's amazing. That's amazing. That's a very good way to think about it. And it makes sense. Li fè sans. Li fè sans. So, Se sa k fè lè m ap gade yon jèn antreprenè ki ap travay, ki ap kòmanse biznis, epi l ap jwe sou 20 bagay alafwa, epi l ap vin di w, oh, mwen menm m pa renmen moun fè anyen pou mwen. M ri w. Paske ou pa, sa w ap fè, ou pa t konnen l anvan w kòmanse fè l. Yon lòt bagay ankò m ri jèn antreprenè, se lè w ap fè yon bagay epi w pa janm dokimante l, ou pa janm ekri l. Paske Letènèl ki Letènèl, li konnen pou l te fè Christianity avanse, fò l te kite yon manyèl dantrenman. Bouda konnen fò l te kite yon liv pou l antrene moun pou kapab fè boudiyis, Hinduism avan, Buddhism avanse. E Mohammed konnen fò l te kite Koran. Epi ou menm ti enbesil, ou ap kòmanse yon biznis epi ou pa gen anyen ekri pou antrene moun. Ou pa gen anyen. Paske si gen yon pwoblèm vin rive, e kounye a la ou vin sanse yon bottleneck. Toujou ap gen bottleneck. Ou pa ka di m ou kòmanse biwo w, se ou k ap reponn telefòn nan epi pou toujou ret reponn telefòn ou. Then, pa konsekan, fò w gen yon script kijan pou reponn telefòn nan ofis ou, yon fason aske lè w ranplwaye yon sekretè, pou w di l men kijan m vle telefòn mwen reponn. Exactement. No, it makes sense. Si w se yon nèg k ap vann asirans, fò w gen yon script pou w konn kijan, ki pwodui k vann, ki sa bagay, pou w antrene moun, ki pwodui kominote w la achte plis, kijan w vann li, yon fason aske lè w anplwaye pwochen asirans ajan pou w kapab antrene l. E sa l ye, e sa l ye. Paske objektif la se pa rete anndan biznis la. E m t ap li yon. Lajan nan yon biznis sengilye. Yeah, m t ap li yon book ki t ap di konsa, e se pa, you know, like, objektif se pa travay nan biznis, like, jan ou di l an anglè a, it's like, you don't have to work in your business. You work in your business, on your business, not in your business. Yes, yes, exactement. Gon bann nan nou, brother, gon bann nan nou se yon gwo djòb nou posede. Nou pa posede yon biznis. Dayè, gon bann nan nou ki gon biznis, ou pa ka pran 2 semèn vakans. Si m pa ka pran 2 semèn vakans, se menm jan kòmsi m te gon bòs k ap di m ki sa m fè. Yeah. No, it's, li fè sans, li fè sans, paske, you know, a lot of times nou di n ap kite 9 to 5 la, epi se yon lòt 9 to 5 n al mete nan kò nou ankò. No, that's Non, non, e pa menm yon 9 to 5, se yon 24/7. 24/7, that's true. 24/7. Yeah. Bon bagay. So nou pral chanje tip kesyon nou pral poze yo la. Nou genyen, m kab di, kat next kesyon la. E ki, I guess, leson from the time ou te soti an Ayiti pou vin arive kote ou ye a la, lè w ap look back, ki pi gwo leson ou aprann nan vi a? Gon grenn bagay, gon grenn pwodui tout moun vann. Tout moun ki reyisi nan vi a, menm yon konpayi k ap vann ou entènèt, li gon grenn pwodui l vann, rele konfyans, trust. Trust. True. E youn nan echèk nou kòm yon kominote, se paske nou pa vann anpil konfyans. Jèn ayisyen toujou sou kou. Sou blòf. E pa blòf non, l sou kou. L ap veye w pou l flanke yon kou. And ou pa reyisi. Brother, menm ou, brother, bagay ki rele karma, li egziste, man. Menm ou menm, menm ou menm lè w fin ba yon nèg yon kou, ou pa anpè. So, premye bagay la se ke, premye leson an, se m konprann ke ou pa ka bay moun kou epi w atann pou w reyisi. Sa se premye bagay la. Dezyèm leson an se pasyans. E se la ankò mwen te pale avèk ou de leve nan pwovens, kijan ke aprann plante mayi, aprann plante mazonbèl, aprann plante patat, and then pou ret tann pou w wè rezilta a, pèmèt ke mwen menm mwen grandi avèk pasyans, paske youn nan pi gwo rezon k fè anpil nan nou sou kou, youn nan pi gwo rezon k fè anpil nan nou pran kou, se paske nou pa gen pasyans pou nou te envesti lè nou nan ventèn nou yo, epi pou nou wè envestisman grandi lè n rive nan 65 nou. Nou gaspiye, nou boule jenès nou nan de bout, epi aprè sa, kan n rive nan 50, 60 an, yon nèg vini avèk yon multi-level marketing business, li pote l pou nou, li pote yon boutèy bwason ban nou, fè nou konnen l geri 101 maladi, enkli sida. Pansan ke Bill Gates se yon egare li ye, Warren Buffett se yon sòt li ye, e Tony Robbins, tout nèg sa yo k ap envesti gwo lajan nan stock market, yon pwodui konsa te geri sida, e nou menm nan kominote ayisyen k t ap jwenn li deja. You know, so, nou bagay. Twazyèmman, mwen kwè ke is having a mentality of growth. Paske sa m aprann se ke Bondye li menm, oubyen lanati rayi, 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 rayi povrete. Paske si Bondye pa t rayi povrete, lè ou plante yon grenn mayi, epi li ba w, si l ta ba w yon kòn mayi ki gen yon sèl grenn mayi ladan, ou plante yon grenn epi w se yon sèl grenn ou jwenn, ou t ap fache. Paske lanati li menm se yon mouvman de pwosperite l fè. Lè w plante yon grenn mayi, li ba w 3 zepi mayi, epi chak zepi a gen nenpòt 200 grenn ladan. Ou kontan. Lè w plante yon grenn diri, li ba w yon bagay diri, yon kòkòt diri, diri a gen nenpòt 500 grenn ladan, ou kontan. Ou kontan. So, anpil nan nou vin isit, nou plante yon bann lajan nan student loan, epi nou rekòlte yon vye fèy papye nan men nou, ke nou pa ka menm al nan twalèt avèk li. Epi w chita w ap pale, w ap gonfle lestomak ou, gen yon diplòm, epi w ap pwofè avèk student loan ke w pa ka menm viv menm. Ou ta dwe fache, paske ou pa rekòlte ase. Si w plante 90 000 dola nan yon degre, ou ta dwe kapab rekòlte 400 000 chak ane. Chak ane, pou w kapab peye dèt la. So, se sa yo m aprann. Bon bagay, bon bagay. So, kiyès ki fè pi gwo enpak nan vi w? Mwen kwè papa m, papa adoptif mwen, Elima Napoléon. Mwen kwè ke misye gen yon gwo enpak nan vi m, kòm yon nèg ki gide lavi m nan peryòd teenager m yo. Bon, pa vrèman teenager, paske m rantre isit a 19, men nan peryòd ke m te vrèman bezwen yon moun ki pou coach mwen, ki pou gide m. Pa egzanp, m sonje, si jamè w gade ou wè m avèk kostim, kèlke ra fwa m poste foto m sou entènèt avèk kostim, w ap reyalize ke m trè GQ nan abiman mwen. And papi, m sonje youn nan premye jès misye fè, nou al achte nan yon magazen isit, e misye achte yon magazin GQ, l lonje ban mwen, l di m men kijan moun abiye. Nice. So, depi lè a, brother, w ap jwenn ke m ekstrèmman abiye byen. Men, e kontrèman avèk nèg k ap met pantalon sou dèyè yo, ki ap sesi, ki ap sela, mwen menm, mwen pran swen de tèt mwen, pran swen de kijan m ye. Mwen kwè ke se papi ki gen yon vrèman enpak sou mwen, e ki fè ke misye mouri lane dènyè. M pa t janm panse lanmò moun t ap afekte m eta sa, e l afekte m anpil. Wow, yeah, so, sorry to hear that. Li enpòtan anpil, tankou lè w gon moun ki pase la deja epi ki la k ap gide w, e k ap di w step by step, e ki sa pou fè. So, ki, m kapab di liv prefere w? M konnen w li anpil. M konnen sa anpil, m konnen w li anpil. So, nan tout liv w ap li yo, kiyès ki. M ta pral mande w ki grenn sab ou prefere lè w al sou plaj? Yeah, that's a very tough question. I know, I know, very tough. Okay, at least, I guess, ban m twa. Ban m twa. Think and Grow Rich, Napoleon Hill. Napoleon Hill, nice. Mwen kwè it's one of them. The 48 Laws of Power. It's another great book ke m li. As a matter of fact, m ta renmen tout moun li tout liv Bob Greene yo. Robert Greene. Misye ekri The Art of Seduction, The 48 Laws of Power. Misye fèk ekri yon nouvo liv la ke m achte men m poko li. I would love people to pick up his books. Mwen, youn nan byografi ke m li, ke m renmen, se, m li de byografi ke m damou. Youn se, mwen li l resaman, se Shoe Dog, byografi Phil Knight, nèg ki ekri, ki gen Nike, ki kòmanse Nike a. Oh, ok, yeah, misye. And, yeah, and mwen li otobyografi Ariel Sharon, misye te ansyen premye minis Izrayèl, Warrior, se youn nan bèl liv, e most recently now, mwen li Life 3.0, e yon liv ki pale de artificial intelligence, m panse ke ki se youn nan vrèman, vrèman bèl liv ke m li. M te li m fè 14 jou an vakans an desanm nan, mwen li 10 liv. Wow. Yeah, so, bon, m tande 10 liv ladan, m gen No, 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 audiobook na, ok, Audible? Yeah, and mwen gen youn la ke m fin li tou sou content marketing, ke m panse tout nèg ki swa ap fè podcast, ki ap bagay ta dwe li li. Li rele Content, m pa sonje egzakteman title a, men m ka ba ou li. It's another amazing book. M ap byen enterese nan sa, avèk podcast sa, pou nou kapab pouse li nan kominote ayisyèn nan. So, lè w p ap travay, lè w pa nan Azur College, lè w pa nan Napo Depo, e ou p ap fè Radyo Media. Yes, so what do you do for fun? Yeah. Home. Home? Yeah. Nice. I love my house. Nice, nice. Oh, ok. Liv la rele Content Inc. Content Inc. C-O-N-T-E-N-T, yeah, Content Inc. Ok. And Joe Pulizzi ki ekri l. Ok, I'll definitely check that out. Yeah. I love being home, man. One of the things is I don't have friends. I don't have a lot of friends. I have a bunch of business associates. I have one good buddy of mine, Placide, nou pale chak 3 mwa anviwon. Misye depi lè m rantre isit nou se zanmi. Pitit mwen, madanm mwen, e we very close. I have a very tight knit family. My little brother Jose is my business partner. And I think it's someone that I bounce things like, for example, jodi a la, I have an idea coming, a big idea, and I call him. It's like, we need to sit. So we sit down, we talk. But apart from that, man, I love my house. I love my house. Sa bèl. I like it. I like it. Love it. So, se te yon plezi, Mesye Napoléon, pou te vin patisipe nan podcast Korem. E m vrèman, m kontan anpil. E m pa t panse ke m t ap jwenn ou. E m pran chans la kanmenm, m te rele w. E erezman nou te jwenn ou, nou te fè bon ti pale sa. E nou kontan. E bon, dènye, e ki dènye bagay m panse ou te kapab di, oubyen dènye ankourajman ou te kapab jèn k ap tande podcast sa la, avan nou fini? It ain't over until it's over. It ain't over until it's over. Yeah. Gen twa bagay ki pa pèmanan. M toujou renmen di jèn yo sa. Premye bagay ki pa pèmanan se siksè. Siksè pa pèmanan. Gen plizyè fwa nou wè yon bann moun nan kominote nou an ke nou panse k reyisi epi aprè pandan se tan se kreve l ap kreve. E so ou dwe kapab chak maten ou leve pou mache dèyè l. M sonje gen yon nèg ki di siksè se lwe ou lwe chak maten ou dwe peye pri a. Ou dwe peye rent. Wow, that's powerful. Yeah. Dezyèm bagay ki pa pèmanan, se echèk. Yes. Echèk tou pa pèmanan. Paske li posib ke ou jwenn ou yon bann nèg dèfwa ki te drug addict, epi se nèg sa kounye a ki ouvri pi gwo addiction recovery center ki genyen. Exactement. Ou wè plizyè nèg ki te nan prizon, epi se nèg sa kounye a k ap jere pi gwo konpayi ki genyen. So, youn nan nèg, pa egzanp, si w te gade premye early part lavi li, se Steve Jobs. Ou ta panse se youn nan pi gwo echèk ki pral genyen nan vi a. But misye end up being youn nan moun ki kreye premye trilyon dola konpayi ke lemonn genyen. So, echèk pa pèmanan. Sepandan, gen yon lòt bagay ki pa pèmanan ke anpil jèn ayisyen, wi, anpil jèn refize konprann, se opòtinite. Yes. Opòtinite tou pa pèmanan. So, lè w jwenn opòtinite pou w koze a yon fanm, koze avè l, pa pè. Paske lè w wè, kòman w di sa, lè w pral bagay pou w santi anndan w ap tranble, understand it's something big you're about to accomplish. Si w wè, pa egzanp, ou pè, w ap bagay, ou pa pè lè w pral pran volan machin ou. You have that butterfly feeling. Yeah. But yes, once you have that butterfly feelings, understand it's you telling yourself you must perform. It's you yourself speaking to yourself and said, listen, don't fuck it up. Don't. So, pran chans ou pale avèk fanm nan ke w wè w ap koze avè l la, ke w wè w ap pale avèk fanm nan chak jou Bondye mete. Ou pa janm koze avè l. W al nan Costco oubyen w al nan Sam's Club oubyen w al nan McDonald's, ou wè yon bèl grenn fanm. Se anndan w li ye, w al achte plizyè fwa, jis ou pa bezwen anyen, jis pou li. Epi l nan kachè a, se ou devan l ou pase, ou pa janm di l anyen, ou pa janm ba l nimewo telefòn. Pa di yon mo. Ba l nimewo telefòn, ou pale avè l. Ou nan avyon, ou jwenn yon bèl waitress, yon bèl flight attendant. Ou anvi koze. Understand this is the last time w ap jwenn li. Se last time w ap monte flight sa ke l ap nan flight sa. Pa pè ba l nimewo telefòn ou. The same too, ou jwenn Mesye Johnson Napoléon nan lari, kanpe l. It's an opportunity. You may never see this man again. Ask the never have that opportunity. Opportunity is not permanent. So once you understand success, failure is not permanent, success is not permanent, opportunity is not permanent, therefore you live in the present. Wow, amazing, amazing. Ebyen, mesye Napoléon, n ap di w mèsi ankò, mèsi, mèsi mil fwa dèske w te vin aksepte e vin fè yon ti pale nan podcast Kore m. Se avèk gwo plezi pou nou te gen w la e nan platfòm nan. E n ap di w mèsi once again and à la prochaine. Mèsi, brother. All right, thank you.